Mezanmi, bonjou. Kijan nou ye? So, de ce fait, sa fè kèk tan nou pa pale. Men m vin bay kèk konsèy avan menm m kontinye menm pwosesis mwen te konn fè a. Menm bagay mwen te konn fè a kote ke mwen te konn aprann nou un peu de aplikasyon sa ki se BandLab. Paske se yon aplikasyon ki kapab ede ti jèn. Ann di ke se yon pre-studio. Avan menm w al nan studio, ou gentan konnen tout sa pou w fè. Aplikasyon sa vrèman enteresan, se sa k fè m renmen l. Ou menm antanke jèn ki nan mizik, ki se chantè ou rapè, ki vle evolye, bon, se aplikasyon sa fè w du bien, paske mwen menm se ladan l mwen fè tout preparasyon m avan ke mwen al met yon vrè vwa. So, de ce fait, premyèman, aplikasyon sa pou w genyen li, pou w ta genyen li pou pi piti, fò w ta genyen yon telefòn ki 64 giga. Epi, soyez intelligent. Gen de seri de app, si w pa bezwen yo sou telefòn ou, pa mete yo, paske lè m di fò w ta gen yon telefòn pou piti 64 giga de ce fait, se paske, à vrai dire, se yon aplikasyon, lè l ap fè update li yo, toutotan l ap fè update, de tanzantan l ap fè update. Lè l ap fè update yo, w ap wè, w ap gen bezwen espas pou sa. Otan de fwa l ap fè update, l ap pran plis espas, sètadi fò gen espas pou li. Alò, m konseye nou sa, yon fason pou l ka genyen tout. Bon, otan de fwa ou gen yon telefòn ki gen plis kapasite, l pi bon. Paske mwen, mwen gen 128 giga. Nan yon sans, e dire ke aplikasyon jwenn kote pou l layite kò l. De ce fait, se yon brèf. La nou wè m ap pase bagay sa yo, m ap monte yo desann, se yon fason pou m ka montre nou. Se jan m te di nou, sa e entènèt li ye, kote ou wè m antre la, se entènèt, sa se kote pou fè rechèch yon bagay sou entènèt la, sa e estidyo a, kote nou wè bouton wouj sa, e la, kote ki tankou bagay elektrik la, sa se kote yo mete tout bagay ki gen rapò avèk mizik, tout sa. Alò, kote ou ka al achte, e tankou achte beat, tout sa. Epi la, sa se kote ou ka fè, lè w fin fè pwojè ou yo, pou jwenn yo. Dizon ke, alò, eskize, dizon ke nou pral fè, dizon ke, an gwo, nou bezwen fè yon mizik. E ke m sonje m pale avè nou ase byen. M sonje ke m te di nou yon ekip bagay deja sou BandLab. M panse ke nou te ase konprann kèk bagay sou BandLab. Men jodi an la, n ap jis fè kèk bagay nou potko fè. Ok. Ann antre nan vwa sa m te mete pou yon ti jèn. Se yon ti jèn ki gen anpil talan. E ke m montre moun aplikasyon an tou. M montre moun kijan pou travay sou aplikasyon an. So, n ap antre nan pwojè a. N ap antre nan pwojè. Lè w ap met vwa, se diferan. So la, ou wè, nou pral antre nan voice la, oubyen nan mizik lan pou m ka montre nou kijan sa te ye. M ap fè nou tande yon fason pou nou ka enjoy mizik la. Paske tout sa yo fè sou mizik lan. An nou tande l ansanm. Freestyle. Triple tout ghetto fèmen nan plizyè Gadafi. Pull up nou tout blòk pèdi tan gad abri. Nan mouda deklanche kout bal Kadafi. Sou rebèl nan figi w ap pran kout bal wachi dilè tankou n twò kriyèl nou bannann nan giyèl. Anmwey! De nouvo fè ankèt. Sou kite dilè mafya kwaze sou wout ou pa panse ap ou ak manchèt. Pa poze n kesyon nou pa pran lapresyon dilè mafya toujou eksprime an Paskal. E pa mwen yo konnen nou kapab, eh, nèg tankou n pa ka saj. Menm pou plis nan bwate zam yo nan djòl ou ak level nou pou n ap ka bal. Mele. Dilè. kokayin, pa janm pèdi tan nan kote l ap pran tan pou l konte kay la ka tou ante. Babilòn ap klache lè polis ap met pye sou gen pwen foumi sou ou chache w tou antre lè w fin rantre w a jete dlo limen balèn entèpele tout gwo espri ki gen valè apele Damballa nou kont ki plen kavèn pou l fò sispann tcheke sou wèt ki plen alèn. Machandiz se gwo nan men nou anbèt menm boujwa te pa nèg k ap pwoche pou l jete l e pa moun pa gen fon nan men nou n son mèt fè kaka moute mal ak de pwen n ap jete. Ke bon di l mwen ba nou le Dye, mwen ba sou trap nan tèt ou pran kèk lo sòlda forè pa fè kaka bèt. Enben w ap moute sou chèf sa pa fèt nou e sa fè m son bat kè fache limite m nan tout blag anba kout bal moun ka fè ankèt. Yo, nan tout se ti lage moun pa gen kliyan pou boul lòp nan blòk mwen fòk ou gen de pliyan zòn nan kanpe an lyon tout ba banm de pliyan lò boul lòp nan vilaj fè ti bwa gravin gade nèg yo fleri pike kou bon piman. M bare wo, m bare anba tout espri m yo dèyè m ankadre nan mitan sou kwa gon tchwa pèdi lè ki pi fò pase m di nan djòm atchade pou nou pou de gitan. M treze biten konsa ki no bilan. E pa nèg ki konn. So de ce fait, lè w ap met vwa yo, evite. Nan tripat Joby mwen plis nèg ki ka fin koupe tèt ou an pwa fè l tounen manje chen se. La, evite mete pil pil vwa kòmsi pou lè w ap fè miksaj la, pou l kapab leje yon fason pou w ka fè sa m ap di w yo pi byen. Ou wè ou kapab retire vwa yo, ou tande yo grenn pa grenn. Ou wè, la nou, sa se dezyèm vwa, sa se frap, sa se anba ankò, lòt vwa nou mete pa anba. So de ce fait, mwen menm, a fòt rezon, mwen toujou mete anviwon 4 FX, oubyen m kab di 4, 4 bay vwa, m toujou mete. M pa janm met plis, yon fason pou miksaj la kapab pi byen fasil. Jan m te di nou an, mezanmi, se yon pre studio ou kapab fè sa w gen pou fè yo ladan l. Now, kounye a, si ou pa fè mizik, ou pa travay, paske aplikasyon sa, avantaj li ba ou, ok, ou, non sèlman ou ka fè mizik sou li, men ou ka tou lage mizik ou yo. Mwen menm, m oblije met pa m yo e prive, paske mwen menm, m bezwen lè mizik mwen sòti en pe diferan. Men, ou ka kòmanse, ou pran son, met vwa sou aplikasyon sa. Epi ou kòmanse jere ti pwomosyon pou mizik ou, fè ti story avè l, ou travay e TikTok, wè sa m di w lan, ou fè TikTok avè l, depi w byen soti l la, ou bat pou l bon. Apre sa, ou pwojte lè mizik ou ap soti, ou kòmanse fè jere pwomosyon mizik ou, alò aplikasyon sa ede nou anpil anpil. So, de ce fait, se konsa. Alò, de ce fait, si gon bagay mwen pa di nan videyo an, na di li, sa e kote pou n al anrejistre pwojè a, si an anglè l ap make save. So, abòne, so, pataje, epi kite kòmantè sa m pa di yo, yon fason pou nou kapab genyen tout detay yo. E sou pwochèn videyo, tout sa nou bezwen yo tou, m ap reponn nou. Men fò nou kite kòmantè, epi lage pataj. Paske depi nou pataje bagay la, m wè l ap mache. M ap ankouraje fè plis videyo sou li pou nou e reponn tout kesyon nou yo nèt ale. Se te Mister Divo.